Nou byen gras a Dye. Donk nou Leyon, n ap konstate rivyè a ki ale avèk wout la nèt. Nou konnen pa semèn gen 2 jou mache nan Leyon. Nou kapab di aksè machin nan difisil nèt. E jan m ap gade a la, moto prèske pa ka pase. Antanke sitwayen k ap viv nan zòn nan, kòman nou wè sa? Ebyen, kijan nou wè sa? Gen kèk mwa pase pandan lapli a t ap pase, lapli a, pandan lapli a t ap tonbe, dlo a te desann, wout la te koupe. Depi lè wout la te koupe a, pa t gen entèvansyon ki te fèt akote otorite. Tout demach sitwayen zòn nan te fè nan direksyon depatmantal travo piblik la, yo pa t reponn yo. Se aprè majistra yo fè deplasman l vin gade avèk kazèk Jocelyn, epi yo gen lè al chita avèk direktè a, direktè a te mande yo gaz, yo bay yo gaz ki fè yo vin nan wout la. Si e pou direksyon depatmantal travo piblik la, e kòmsi nou menm nan milye rekile yo, yo pa rekonèt nou ditou ditou. Tout sa, lè nou pote doleyans yo ale, yo pa reponn nou. Yo di nou y ap fè swivi akote otorite Pòtoprens, men anyen pa janm mache. Sèt fwa si m wè yo vin manyen wout la. Bon, nou di, jan y ap manyen wout la kantmenm, se yon debouche l ye, men se pa satisfè n ap satisfè vre. Se yon travay k ap abouti anyen. Paske depi lapli a kontinye tonbe, yo ka fin fè sa y ap fin fè a aprèmidi a, demen si Dye vle. Dlo pase l ap pral. N ap toujou nan menm pwoblèm nan toutotan se pa gabyon yo mete, yo kere dlo a, yo mete gabyon epi pou gen yon travay dirab. Jan m ap gade a la, e zanmi entènot yo, la se rivyè la. Donk, lòt bò kote nou wè sab yo la, se la, e ta sanble yo pral refè dlo a pase. Wi. Men pou refè dlo sa pase, e lòt bò, èske nou wè se yon travay ki fasil? Nòmalman, nou pa di li pa fasil, li pa difisil tou. E kòm mache e seksyon bloke plizyè tan, e si Leta yo dakò se la pou yo ban nou yon ti pasaj, voye dlo ale, ban nou yon ti pasaj pou zòn nan libere, ke se li yo fè. Men m pa wè koupe dlo a jodi a se li bon pou nou. Men, meyè fason se vini, se fè gabyon pou seksyon yo balanse. Paske, koupe dlo a, jodi a, demen dlo a balanse, dlo a repete ankò. L ap toujou menm aksyon an. Men fè gabyon an, se ta yon. Lè sa pou travay dirab. Dirab. Sa, travay sa y ap fè la, kòmsi jis pou mache a ka fonksyone, pou elèv kapab al lekòl. Men, kote ki gen tout kad k ap fonksyone, gen legliz, gen tribinal, gen komisarya, se pa ta konsa ke pou yo ta ap regade yon seksyon, yon gwo seksyon kominal konsa pou yo ta ap regade l. E nou menm sitwayen lè gen pwoblèm la, se nou ki kole tèt nou ansanm avèk direktè Caritas la, ki toujou ban nou lebra nan kèlkeswa sa k ap pase nan zòn nan. Nou pa janm jwenn asistans otorite depatman an, vre. Oubyen se kazèk la ki toujou kontribiye sa l genyen, li jwenn ansanm, li pote soutyen l ansanm avèk nou, nou met men ansanm. Moun ki ta sipoze touche 3 goud, li touche 2 goud, kantmenm li sèvi ansanm avèk nou pou nou te ka jwenn yon ti alemye. Premye travay ki te fèt la, se lwe, yo te lwe nou materyèl, nou te met gaz nan materyèl yo. Men se pa t Leta k te deside fè anyen pou nou, se sitwayen zòn nan. HHF, lòt enstans, Caritas, Caritas, FNGA. FNGA ki te ban nou mwayen ke pou direktè travo piblik la te livre nou materyèl yo pou nou te met gaz nan machin, lè chofè vini ba yo manje, jis yo te ban nou ti pasaj sa. Men si depi lè a te gen yon travay ki te fèt, yo te deside ban nou travay, depi lè travay sa te fin fèt la, yo t ap vini avèk gabyon pou yo drene dlo a, epi mete gabyon, t ap gen yon travay ki te ka dire nou kèk tan. Men pou sa y ap fè a la, nou dakò, paske yo pral fè yon travay la pou gen sikilasyon, lè sa a elèv lekòl ap jwenn kote pou yo pase. Kounye a la nou nan yon pakèt pwoblèm la, lè elèv yo ap pase soti pou timoun, se manman yo, paran yo pou kenbe men yo lè lapli a la pou yo mete yo dèyè tèt yo pou yo mennen yo lekòl. Seksyon nan yon pakèt pwoblèm la aktyèlman la. Ok.